Byenveni sou chanèl Teknik by Loris Solvia, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la epi aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou pa rate okenn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou fè montaj videyo nan pwòp telefòn pa w, san ou pa bezwen genyen yon laptop e ni yon machin. Nou vin montre w kòman pou fè montaj videyo avèk aplikasyon ki rele KineMaster a mezanmi, san w pa bezwen genyen laptop, avèk pwòp telefòn ou ka fè montaj videyo nan pwòp telefòn ou. Byen mezanmi, nou wè nou gen aplikasyon e KineMaster a la, men li, sa se KineMaster e Diamond la. E vwala, sa se aplikasyon lè ou fin fè montaj videyo a epi ou pap wè non aplikasyon an rete nan videyo a. Gen youn nan aplikasyon KineMaster yo, swa l telechaje l sou Play Store, e lè ou fin fè montaj videyo a, e non aplikasyon an pral rete nan videyo a mezanmi. Se sa k fè nou deskalga, nou telechaje KineMaster Diamond la ke li menm e non aplikasyon an pap rete nan videyo a lè w fin fè montaj videyo a. Ebyen se trè fasil pou deskalga aplikasyon KineMaster Diamond la, ou pral sou Google Chrome epi wap ekri e telechaje KineMaster Diamond. Map kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou, konsa pou nou ka deskalga l pi fasil, pou nou ka telechaje l byen fasil. Map kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou. Vwala nou prale avèk, nap klike sou KineMaster, men li vwala, nou klike sou KineMaster, li pral ban nou entèfas la konsa nan telefòn nan, e vwala lap parèt konsa. Lè n rive la, nou prale kote nan ti sin plis la. Lè n rive nan ti sin plis la, nap ba l nan 16 9. Vwala, nou wè, nou prale nan 16 9. Vwala, nou ba l nan 16 9. Lap prezante n yon ekran nwa konsa. Ebyen, pou n ajoute yon videyo, nou prale kote ki di medya anlè la, kote nou wè wonn sa ye la. Nou prale anlè kote ki di medya, nou ba l nan medya. Lè n rive nan medya, mezanmi, nou wè tout videyo ke nou gen sou telefòn nan, oubyen videyo ke nou pral fè montaj avè l la. Pa egzanp, mwen menm videyo pa m yo, yo la, m ale la. Vwala, m ale la, e mwen ajoute videyo sa. M ajoute sa. Vwala, mwen ba l la, li telechaje. Mwen ba l nan ti sin sa la, n asepte. Ann eseye play videyo a pou nou wè kòman li prale. Vwala, nou play videyo a. Vwala. Si toutfwa pandan videyo a ap pase konsa, nou ta bezwen mete yon ekriti anba videyo a, nou prale la, nan ti kouch sa la, epi lè n rive la, n ap ba l kote ki di tèks, la, nan tèks, epi lè n rive la, n ap ekri yon tèks, vwala, mwen ekri yon tèks, m ap ekri yon tèks, egzanp, mwen ekri yon tèks. Vwala, mwen di ok. Li pral parèt konsa. M ap ba l nan ti prèt sa anba la pou m ouvri tèks mwen ekri a. Vwala. Mwen ouvri l, mwen fè l vin pi gwo. Epi, m ap kite dwèt mwen sou li, m peze dwèt mwen sou li an mitan, epi pou m glise l desann pou m mete l nan pozisyon ke m bezwen mete tèks la, nan ki pozisyon mwen bezwen pou l ye. Vwala, mwen desann li, mwen kite men m sou li, mwen desann li, e mwen mete l la. Vwala, mwen mete l la. E mwen di pou m ba l koulè, si m ta bezwen ba tèks sa yon koulè, m al la, vwala la, nan sa la, m al la, mwen ba l yon koulè, mwen di bon, mwen chwazi koulè jòn, mwen ba l jòn, mwen ba l nan ti kouch sa la. Vwala, nou wè tòch, e tèks sa parèt an jòn. Mwen kwoche la ankò, mwen di asepte. Nou pral wè, ann retounen dèyè pou nou wè kòman tèks sa pral parèt. Vwala. Vwala. Si toutfwa mwen ta bezwen koupe videyo a, si m bezwen ajoute yon lòt videyo, pa egzanp, mwen pral koupe videyo a, vwala. Si m ta bezwen koupe videyo a, e mwen pa bezwen pou lè videyo pral kòmanse, mwen pa ta vle pou sa a parèt, monte, mwen pa ta vle pou non sa a moute, mwen nik klike sou. sou videyo mwen te a, mwen klike sou li, nou wè li parèt yon ba jòn, epi mwen avanse l nan mezi ke m bezwen koupe l la. M avanse l, pa egzanp, m ap koupe l la, m al nan ti sizo anlè, vwala, nou antre nan ti sizo a, nou di n ap koupe l a goch. N ap koupe bout sa a, bout ki bò isit la, a goch. Nou ba l n ap koupe, vwala. Nou koupe l. N ap koupe l, vwala la, poutèt li toujou parèt. Nou mete l la konsa. Nou klike sou li. Nou ba l nan ti sizo a, epi nou ba l koupe. Nou asèpte la. Vwala, lè n play videyo a, nou wè e sa nou te bezwen retire a, nou retire l nan videyo a. Sa se fason pou kòd, pou koupe. Si w bezwen koupe nan videyo a, si gon pati nan videyo a ou pa renmen, ou bezwen koupe l. Si toutfwa ekriti nou te mete a nou pa renmen l, nou bezwen retire l, nou nik ba l la, n ale nan e sin efase sa la, vwala, nou wè la, vwala la, nou ba l nan elimine, nou retire l. Si toutfwa nou ta bezwen ajoute yon lòt videyo, nou prale nan medya ankò, n al kote nou gen e videyo nou bezwen ajoute a, nou ajoute yon lòt videyo la nan medya, vwala, nou ba l nan ti kouch la, vwala, si n ap swiv la, sa, ann play li la pou n wè, vwala, epi n ap wè vrèman lòt videyo nou te ajoute a, li monte nòmal. Men se konsa, se tout fason sa pou ka fè montaj videyo sou KineMaster. KineMaster a se yon aplikasyon ki trè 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 vrèman bon pou fè montaj videyo. Si lè ou ta bezwen mete yon mizik, w al nan mizik, w ajoute mizik ke ou bezwen mete a. Pa egzanp, m ap montre nou, mwen ta vle mete mizik sa, mwen nik ba l nan ti sin, vwala. Vwala, nou wè mizik la ajoute, nou ba l nan ok. Nou pral replay videyo a kounye a pou nou wè, vwala, nou wè. Vwala. La, nou tande gen 2 mizik k ap jwe. Yon mizik ki se mizik e son videyo a, epi yon dezyèm mizik ki n ajoute. E si n ta bezwen retire mizik son ki nan son videyo a, n ap klike la, vwala, nou wè, nou prale kote ki di o la, epi nou pral la, n ap desann son mizik ki nan videyo a. Nou desann li a 0 nèt. Vwala, nou klike la, nou kwoche, nou fè asèpte, vwala, n ap play li pou nou wè, vwala. Vwala, si n ap swiv byen, nou wè nou pa tande son mizik ki gen sou videyo a. Nou retire son mizik ki te sou videyo a, si n pa renmen l, nou retire l pou n met pwòp mizik pa nou. Vwala, nou wè se mizik ke nou mete a sèlman. E nou retire son mizik ki te sou videyo a. Ebyen, se tout sa nou te gen nou te pote pou ou nan videyo jodi a. Pa bliye si w poko abone avèk chanèl la, fè sa kounya la. Epi aktive ti klòch notifikasyon ou konsa pou pa rate pwochen videyo ke nou pral pote pou ou sou chanèl la.